Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Lanmou pa ka mouri. Non, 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 lanmou pa ka mouri, lanmou pap janm mouri paske nou te vin jwenn lanmou la, n ap mouri, n ap kite lanmou la. Jodi a Jennifer Lambert antre lakay ou pou kontinye avèk videyo ke n te kòmanse semèn pase a. Jodi a nou pral wè finalite tout tip de lanmou ke nou t ap pale semèn pase. Si w poko gad videyo a, ale al klike, klike sou li w ap wè l. W ap wè l. Ok, n ap mete lyen an nan deskripsyon videyo sa. Just klike sou li epi pou al gade videyo a. E avan ke nou kòmanse, m ap di mèsi a ou menm ki abone a chanèl la. Si w poko fè sa, pa ezite abone. Abone, n ap tann ou pou kapab antre nan ekip Lanmou pa ka mouri. Abone, like videyo a si w renmen l, kite yon kòmantè pou ankouraje nou, e pataje videyo a omwen 2 zanmi pou ede nou grandi fanmi Lanmou pa ka mouri. Premye tip de lanmou ke n ap pale jodi a, se lanmou pa enterè. Ki finalite yon lanmou pa enterè? M just wè moun nan, m pantan sou li, jis paske m wè l gen sa ke m ka jwenn, ke m ka benefisye lakay moun sa. Se pa yon moun ke m renmen tout bon vre. Jis wè moun sa gen kòb, moun sa ka leve m atè a, moun sa ka ban m yon machin, moun sa ka ban m yon ti kay, epi voup, m avantire m avè l. Epi a kisa lanmou sa vwe? A lechèk. Imedyatman ke moun sa fin pran sa l te bezwen an, l ap kite w, se si, se trè klè. L ap kite w. Wè. Bon, e, byen ke se sa ki ap fè aktyalite de nos jours, majorite moun ki renmen, se paske yo wè yon bagay ke yo ka benefisye nan moun sa. Donk, si lanmou lan se sou baz sa ke l chita, sou enterè, repanse l. Paske a l'avenir, sa ka rive, moun sa ki te gen kòb lan, yon bagay vin pase, li pa gen kòb ankò, donk fò l lage moun sa nan lari. E nou gad anpil ti teyat, ti feyton, ti sa yo rele feyton sa ke anpil Ayisyen fè sou mòd bagay sa. Donk, yon lanmou konsa, li imedyatman vwe a lechèk. Si w te nan lanmou sa, repanse. Dezyèm kategori, dezyèm tip lanmou ke n ap pale de li jodi an, se lanmou natirèl. Waw, le vrai amour. Avan m pale, ban m bwè, paske lanmou sa twò bèl. Le vrai amour. Kijan w konnen si w renmen moun tout bon, si se yon vrè lanmou? Tande ou tande pale de moun nan kè w kontan. Foto moun nan ou wè, lajwa. Souri gentan sou vizaj ou. E ou wè moun sa, ou santi kè w se bip bip l ap bat tankou yon lokomotiv, waw. Lanmou sa, lè ou rankontre l. Ou rankontre vrè moun pa w lan, ou menm avèk li, nou grandi ansanm, nou konstwi relasyon an, nou ki pa chita sou kenn baz enterè. Ou pa, lè sa, lè w renmen moun nan tout bon, ou pa pral gade si l gen lajan, si l pa gen lajan. Konstwi ansanm, waw. Epi demen, nou vin marye, nou gen timoun, lanmou sa, se si ke li p ap vwe a lechèk. Donk, l ap vwe o bonè! Timoun, lanmou bèl, lanmou bèl, lanmou bèl, lanmou egziste. Il suffit que vous trouvez la bonne personne. Paske moun pa w lan li la, li la. Donk, lè ke nou wè yon moun, pa pantan sou li. Pa kouri sou li, al renmen avè l. Bon, petèt anpil nan nou echwe nan sans sa. Nou pa konnen moun nan, jis pa emosyon. Ke nou jis santi nou gen yon lanmou pou moun nan, epi voup. San ke nou pa aprann konnen moun nan, epi nou avantire nou. Epi boum! Aprè 2 jou, tande entèl pa entèl ankò. Voilà, se pa sa sa. Donk, le vrai amour, c'est l'amour naturel. Naturel. Twazyèm tip, oh mais non. Twazyèm tip lanmou ke n ap pale de li jodi an, se kout foud. Kout foud. Tout moun konnen kout foud. Ou annik wè moun nan jodi a, ou renmen l, ou avantire avè l. Poutan se yon senp lanmou k ap pase, yon lanmou pasajè, yon lanmou d'un mois, d'une année, m pa menm di d'une année, de 2 semaines, pafwa li pa menm dire yon mwa, pafwa li ka dire jiska 3 mwa a la rigueur. Donk, lanmou sa yo, lanmou sa, ki finalite l? Se yon lanmou ki deja vwe a lechèk. Donk, avan ke nou renmen avèk yon moun, aprann konnen l, aprann zanmi moun nan. Aprann zanmi moun nan. M souvan tande moun ap di, e se de vrè zanmi ki fè de bon menaj. Se de vrè zanmi ki fè de bon menaj. Lè w renmen avèk moun nan, fò nou gen yon konplisite ki vrèman fò ke anyen p ap ka separe nou. Nou fè ti zen nou ansanm, nou bay ti blag nou ansanm, tout sa n ap fè nou fè ansanm. Premye bagay ki pase nan vi w lan, premye moun pou al rakonte l, se moun sa ke w avè l la. Si w avèk yon moun ou pa ka fè sa avè l, ou pa gen enterè pou avèk moun sa. Donk, relasyon sa, tip de relasyon sa li deja vwe ale. Eskize m wi moun yo, nou pa imajine sa k sot pase la. Dènye kategori relasyon ke m ap wè jodi a, se lanmou pa pitye. Jan ke moun ou avè l la, ou ye, donk, lè ke ou avèk yon moun pa pitye, sa ka rive ke relasyon an vwe a lechèk di moman ke ou menm ki te avèk moun sa, epi ou vin rankontre moun pa w la, ou rankontre moun ke w renmen tout bon an, donk relasyon ou menm avèk moun sa gentan vwe a lechèk. Men di moman ke ou pako rankontre moun nan, epi sa ka rive afòs ke nou abitye, nou konn lòt, nou konn tout defo lòt, epi di ok moun sa m ka fè vi m avè l, epi sa vin debouche sou yon vrè, vrè, vrè lanmou. Mezanmi, mèsi, se la ke m ap mete fen a videyo a. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gade videyo a. Pa bliye abone a chanèl la, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou ankouraje nou, epi ou kapab poze kesyon anba videyo a, epi di tou ki videyo ke ou ta renmen ke nou pataje pou semèn pwochèn. Nou pa gen limit nan sa ke n ap pale, depi gen relasyon ak fanm, relasyon moun ak moun. Donk, li ka relasyon zanmitay, li ka relasyon familyal, e li ka relasyon amoureuse. Merci, merci, bisous, à la prochaine, bye.